Mwen di nou, peyi a gen 5 gwo pwoblèm. 5 pwoblèm ke peyi Dayiti gen. Ay, ay, ay. Nòmalman, pou jan sa rèd la, la, se kriye pou nou ta kriye. Men nou tèlman kriye, enkonsyaman nou oblije ri san n pa pote atansyon. Mesye ki nan Palè Nasyonal la te di peyi a gen 5 pwoblèm. Efektivman, peyi a gen 5 pwoblèm. Premye pwoblèm peyi a se Ayisyen, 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 Ayisyen. Premye gwoup Ayisyen ki se pwoblèm peyi a, se Ayisyen ki pa Ayisyen yo. On seri de etranje antre ann Ayiti, de men yo, de pye yo, yo vin fè biznis, epi yo deklare tè sa a, moun pa gen dwa viv byen ladan l, yo bwote tout sa k gen nan peyi a pou yo, epi y ap ranmase milyon, tout moun ap viv nan kras, nan labou, nan blakawout. Sa se premye kategori Ayisyen ki Ayisyen pwoblèm yo. Dezyèm pwoblèm peyi a se Ayisyen. Se bann Ayisyen ki nan gouvèneman, ki nan Leta yo, ki nan palman yo, ki nan palè nasyonal yo. Ayisyen sa yo, yo mare sosis yo avèk etranje sa yo, ki se Ayisyen k pa Ayisyen sa yo ki nan biznis yo, avèk etranje ki deyò yo, tankou pèp la mèt ap mouri grangou depi etranje ki deyò yo, m ap pale de etranje ki nan Washington, Quai d'Orsay, etranje ki deyò yo, etranje ki pa gen anyen pou yo wè avèk Ayiti, sou le plan, sou koze devlopman, edikasyon, sante. Paske etranje sa yo, se ki se yon seri de etranje k ap dirije yon seri de gwo peyi, dè milya de dola y ap debloke pou lòt nasyon. Sa vle di ke si Ayiti te enterese yo vre, men omwen etranje sa yo k ap kenbe yon seri de Ayisyen nan pouvwa ann Ayiti, e ou pa konn pou ki rezon, ebyen yo t ap ede Ayiti konstwi de twa lopital, yo t ap ede Ayiti konstwi, e fè yon, mete yon bon sistèm edikatif, epi fè lekòl, konstwi de zekòl klasik, modèn. Se kèlke milyon de dola, wi, ki ka fè sa. Men Ayisyen ki nan tèt Ayiti yo, asavwa prezidan, konseye prezidan, e delege, e senatè, depite, sètèn fwa majistra, anfen, lè gran konsiltan, minis afè etranjè, Ayisyen sa yo se yon ekip Ayisyen, jou Ayiti ap gen Leta, se yon ekip Ayisyen ki ta sipoze sou Channmas la pou jije. Paske yo fè tout kalte krim. Yo envite etranje vin tiye Ayisyen, yo envite etranje vin sabote byen ann Ayiti, yo envite etranje vin fè dezòd. Ann pran yon ti egzanp tou piti. Pandan epòk manifestasyon yo, gon ekip moun ki t ap pran bal nan tèt. Men, anpil ladan moun sa yo se yon seri de etranje, nou te wè foto yo, ki te vini men abiye an polis. Se deja yon gwo krim. Men nou genyen Matisan ki bloke 4 depatman. Men, pouki n pa ka jwenn menm etranje sa yo pou ta vin ede nou, ba nou yon souf pou debloke lari a? La ankò, se t ap yon pwoblèm, paske etranje pa gen dwa vin sabote sòl la. Men kòm nou fè pati de Interpol, nou te ka fè yon bagay ki bokou, bokou pli legal, kote ke nou te ka envite Interpol legalman, epi ou di mwens mande sekou si nou pa kapab, piske se nou ki ame ti mesye yo, ti mesye dam yo, ebyen jodi a yo twòp pou nou, ebyen etranje ki mèt nou yo, ki bòs nou yo, Ebyen, nou ta mande yo sekou nan sans sa a pito, men se pa moun k ap manifeste pou grangou, pou lekòl, pou pwoblèm. Bon. Menm Ayisyen ki nan tèt Ayiti sa yo, yo mare sosis yo avèk Ayisyen ki nan biznis yo, ann pran egzanp lekòl yo, gade peyi a sot fè 3 mwa fèmen. 3 mwa fèmen. Se pa paran yo k fèmen peyi a. Tout lekòl ki gen gwo non yo, yo pa retire yon dola pou paran yo. Pa yon dola. Paske paran yo, yo se konsomatè final, lekòl la se yon biznis, li pa gen pou l pèdi, yo pran tout kalte pretèks, yo gen pwofesè pou yo peye, yo gen tout kalte sesi, tout kalte sela. Men yo bliye paran yo sot fè 3 mwa chita lakay yo. Pèsòn pa di way. Sa vle di, Ayisyen ki nan tèt Leta yo ki ta plase pou pwoteje sa ki pi fèb yo, espesyalman paran yo, konsomatè final la, ebyen yo pa okipe yo. Sa vle di ke moun sa yo se yon ekip mechan. Sa se dezyèm kategori Ayisyen ki pa vle wè Ayiti, ki se pwoblèm Ayiti. Twazyèm kategori Ayisyen ki se ènmi Ayiti, se mesye dam Ayisyen ki nan laprès yo. Olye pou yo ta pwofite de mikwo ki nan men yo, olye pou yo ta pwofite de kamera ki nan men yo, olye pou yo ta pwofite de ora ke yo genyen, yo plis ap vann yon imaj. Yon imaj kote y ap pwòpte tout moun ki fè salopriti andedan peyi a. Y ap pwòpte moun sa yo. Tout sa moun sa yo fè ki pa bon, mesye dam ki nan medya yo, yo chita, y ap fè popilasyon an vale. Tout sa yo konnen k pa bon, il suffit ke yo menm yo gen yon chèk 50 000 dola ameriken, 100 000 dola ameriken, 1 milyon dola ameriken, y ap fè gwo chato kale kò yo, epi peyi a mèt anglouti. E sa k fè mesye dam sa yo pi sovaj ke de kategori nou sot di a la, paske se yo ki kenbe sistèm yo an plas, paske se yo k rive nan zòrèy peyizan yo. Se yo k rive nan fon kochon, se yo k rive anndan nan mòn kote yo pa pran moun pou moun, kote yo pa pran moun sa yo pa gen lavwa o chapit, ebyen medya pot nouvèl la ba yo pou di l prezidan X ap fè yon travay ekstraòdinè. Premye minis entèl se yon moun de byen. Tèl palmantè se yon moun serye. Mesye dam medya sa yo, mesye dam laprès sa yo, se vle di ke yo se yon ekip ayisyen ki kenbe Ayiti nan gagann jis pou ti enterè pèsonèl yo. Se yon ekip moun ki ta merite jije. Katriyèm kategori ayisyen ki pa vle wè Ayiti yo, se yon pakèt ayisyen ki nan dyaspora a. Wi. Se vre yo rete atache a peyi yo, men anpil fwa se yo menm ki mare sosis yo avèk ayisyen ki nan tèt Ayiti yo, pou kesyon pouvwa, pou kesyon lè yo al Ayiti, pou yo jwenn machin ofisyèl pou yo vire, pou yo ka di yo konnen tèl, pou yo ka envite yo nan evènman ofisyèl, pou yo ka parèt devan televizyon, fè yo jwenn ti kontra pandan yo chita Etazini, y ap grate santi Kanada, y ap grate santi anpil ladan yo, respè pou sèten Ayisyen k ap travay di nan dyaspora a, men anpil ladan yo se yon ekip mechan ki mare sosis yo pou yo fè kontra ann Ayiti, e gen anpil nou konnen k pa t ap regle anyen bò isit, ebyen, avèk pouvwa, yo asosye yo a tout kalte mechan. Ebyen, jodi a, yo sipè rich ann Ayiti, sou do yon ti pèp k ap benyen nan labou, k ap drive nan fatra, k ap manje ak kochon, yon ekip jèn k ap mouri tout lasent jounen, nou mouri nan tout nivo. Chak jou w leve yo moutre w de twa gang ki mouri, chak jou w leve yo moutre w de twa polisye k mouri, chak jou w leve yo moutre w de twa sitwayen pezib k ap mouri. Sa vle di nou tout ap peri. Ayisyen nan dyaspora sa yo toujou ap fè kanpay, fè lòbi, se yo k ap fè pon, k ap fè koneksyon ant yon seri de gwo eta, yon seri de gwo peyi, avèk yon seri de kòwonpi ann Ayiti ki nan leta e ki nan sektè prive. Se yo ki kanpe bò isit la, k ap mache nan radyo adwat agoch, chèk yo nan mouda yo, y ap kale kò yo, y ap byen vire, anpil ladan yo pa janm met zago yo ann Ayiti, men y ap fè moun konprann ke sa k ap pase ann Ayiti la, sa va. E sa n ap viv ann Ayiti la, Ayiti pa t janm konn bagay sa la. Nan tout 34 an apre Jean-Claude Duvalier a, sa n ap viv la pa gen parèy. 2004 pa anyen. Bon, nou te kloure Jean Bertrand Aristide sou kwa? Paske l te, nou di l te pile ti bebe nan pilon, l te sesi, l te amejèn. Men pou sa k ap fèt la la, m pa kwè Aristide te fè yon ka nan sa k ap fèt la la. Men, y ap fè n konprann ke sa va. Kategori ayisyen sa yo, yo bay pwoblèm. E yo toujou la pou tout kan. Yo toujou la pou tout kan pou fè pon avèk gran patwon pou devore Ayiti. E senkyèm kategori a, se mas pèp la. Se vre l gon ti pwoblèm edikasyonèl, men sa pa vle di l pa gen konsyans. Se mas pèp la ki chita sou yon koze emosyon, depi yon nèg konn danse rara, l konn pyafe, l konn jwe gita, l konn jwe òg, li ka gouye, l ka brase ren, li ka fè moun fè yon ti pope, fè yon ti chita, fè yon ti kanpe, epi li ka senatè, l ka prezidan, l ka depite, li ka majistra. Depi yon moun ka fè yo danse rara, yon moun ka ba yo yon ti sak diri, yon ti mamit diri, yo vle fè w konprann. Yo pa konn anyen de pwogram moun yo, men y ap fè w konprann pa gen pi bon ke sa. Gade yon bèl highway prezidan an sot inogire pou nou la nan Nòdès. Bèl highway! Y ap fè nou, y ap ba nou pwomosyon wout tè. Pandan teknoloji ap vanse. Wout tè a pa ta pwoblèm non, men prezidan an te di nou li gon pakèt izin asfat. Bon, poukisa l sere asfat yo, l pa mete, li pa tou pwofite mete asfat sou wout sa a? Kriye pou n ta kriye, nou oblije ri. Paske konsyans nou pa pèmèt nou sa n ap viv la la a. Men, kòm nou tout mare sosis nou ansanm pou n fini avèk Ayiti, nan 20 tan, 30 tan k ap vini yo, si mo Ayiti a, se nan diksyonè l pral egziste. Paske kit ou vle l, kit ou pa vle l, si n ap kontinye konsa, pwogram Kiskeya a, n ap pran l kanmenm. Kote ki ap elimine non Ayiti a pou fè Sendomeng okipe nou an, ebyen, ret chita pou n wè si nou pa fout met peyi a nan yon sitiyasyon kote Ayisyen p ap egziste ankò. Se Dominiken, an parantèz, Kiskeyen y ap rele nou. Bann salòp.